fort. J'ai vaincu les maladies. J'ai vaincu les autorités. J'ai vaincu les trônes. J'ai vaincu les principautés. J'ai vaincu les dominations. Crie Alléluia. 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 Ann di c'est l'Éternel qui est Dieu. Lapè Bondye avèk ou. Lapè Bondye avè w. Nou beni non le Senyè ankò yon fwa ki ba nou pèmisyon pou nou la nan centre de louange dirije pa Reveran Kerly. Amèn, nou di Dye mèsi pou sa ki pèmèt nou la pou nou ankò yon fwa e pale de Dye. E nou di Bondye mèsi paske lespri w konekte ak lespri m, paske mwen renmen di sa, mwen kwè nan la kominyon. Depi nan moun ki t ap wouze a m konekte jiskaske nou vin kenbe mikwo a pou nou preche e la parole de Dieu. Depi yè swa E m ap poze w kèk kesyon. Paske m pa ka jwenn pou ki rezon yon tèm nan yon tan konsa. Lapè Bondye avè w. Se sa k ban m pwoblèm. E tèm nan, e li gwo nèg. Lè m di l gwo nèg la, pwofetikman. Paske se yon tèm ki mache avèk tan an. E se tèm tan afeksyon a Letènèl. Lapè Bondye avè w. Se tèm tan an. Nan Matye 6, 33, Labib di konsa, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et les autres choses vous seront données par-dessus. Il y a ce qui se cherche, il y a ce qui se donne. Gen bagay ou chache, gen bagay y ap ba ou. Qu'est-ce qu'on cherche? Le royaume et la justice. Lapè Bondye avèk ou. Li di kisa y ap ba ou? Les autres choses. Jodi a, pou m ka bay Bondye yon afeksyon, paske m pa kwè se vant sèvitè Bondye a plen ki te ba yon tèm konsa, sètènman l te nan yon moman de refleksyon. Tou kòm Jeremi ki te nan moman de refleksyon sa a, pandan ke le pèp d'Israyèl li tonbe nan yon idolatri sovaj, jiskaske yo pral egzile yo, lè Babilonyen pral antre pran peyi a. E Lesenyè t ap chache moun, li pa ka jwenn. E nan epòk sa a, Izrayèl te tèlman nan imoralite, paske nou konn sa deja, le wayòm d'Israyèl te divize an de, e te gen 10 tribi depi sou Salomon, ki te fè erè, te gen 10 tribi yo te remèt avèk Jewobowam, e te gen de tribi ki te remèt avèk Wobowam, li se te pitit Salomon, paske Dye t ap jere kesyon non David la. E se nan epòk sa a, e ou konnen, wayòm Jida, se wayòm sa yo kenbe, men lèzot tribi yo tèlman fè salte, jiskaprezan yo epapiye dan lemonn. Men pandansetan, lewa Sedezyas, si m pa twonpe m, li t ap renye nan epòk Ezekyas, m pa sonje byen, Nèg sa yo te tèlman tonbe nan idolatri sovaj, tou kòm nan tan an. Donk, mwen, m ap mande tèt mwen kesyon, afeksyon a Letènèl nan tan sa a, poukisa? Mentnan, aswè a, nou pral fè yon pakou avèk mwen, menm jan nou te fè l yè oswa. Poukisa yon manje konsa yo ba nou, afeksyon a Letènèl? E se yon atitid, yon santiman damou, yon lanmou pou bay Bondye. E Dye, li, anpil dè fwa nou sèvi l pou sa li, pou sa l fè, pou sa l ba nou. Men nou pa sèvi l pou sa li ye. Lapè Bondye avèk ou. Donk, m pral eseye sitiye, petèt bay yon repons avèk tèm nan, kote ke sèvitè a mande afeksyon a Letènèl. Li enpòtan gen kèk kesyon, nou pral vire Bib nou. Gen plizyè siy nan Matye 24 yo bay, e sa k fè m pral di w men rezon tèm nan, selon sa Dye revele m. M ta pral preche sou lèzalyans, m pa konnen yon lòt tan, paske m t ap di w pa ka bay Bondye afeksyon avèk alyans demon lakay ou, e ou pa ka bay Bondye afeksyon avèk afè Sayil lakay ou. Se sa k fè gen moun yo gen anpil defi devan Dye, men yo p ap ka pran l aswè a paske li anpil, yon pwochèn fwa, men aswè a nou pral pale sou tan, m ta di koz tèm sa. E m vle M pa konn moun yo paske se premye fwa m ap preche pa bò isi. Tèm nan sèlman fè m di ou gon sèvitè de Dye. Paske gen tèm li pa aza. Paske tèm nan gon apwòch sanktifikasyon ladan l tou. Paske ou pa ka bay moun afeksyon ou pa renmen, nèspa vre? Si w gen Bib ou avèk ou, ann ouvè l, se nan Levanjil de Matye, chapit 24. Nou pral reponn kèk kesyon pou nou kapab sitiye tèm nan, nan sans ki manje nou ta dwe manje pandan n ap bay Bondye afeksyon. Ou pa ka manje nenpòt manje, ou pa ka bwè nenpòt bouyon. Amèn. Matye 24, vèsè 44, 45, 46. Kite Bib la ouvè paske n ap fè pakou avèk ou a la glwa de Dye. N ap li anpil ti tèks. Se yon seri de kesyon nou pral wè si n te ka reponn yo. Nou pa pral vit, n ap trè lan a la glwa de Dye. Ke lespri dansèyman konbat lespri predikasyon an o non de Jezi. C'est pourquoi vous aussi, tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y pensez pas. Amen. Vèsè 45, Quel est donc le serviteur, kisa w wè? W ede m li? Le serviteur fidèle et, kontinye non, que son maître a établi sur ses gens pour leur donner la nourriture au, souliye twa sa omwen. Quel est donc le serviteur fidèle et, nou wè l? Et prudent ke Bondye mete sou pèp la pou bay pèp la manje nan, ou pa avè m, m ap fè l pale, tan konvenab. Lapè Bondye avèk ou. Vèsè 46 la ba w rezon. Heureux ce serviteur que son maître à son arrivée trouvera faisant ainsi. Quel est donc le serviteur fidèle et prudent que le Seigneur a établi sur ses gens pour leur donner la nourriture au temps convenable? Ki pastè, ki dyak, ki evanjelis, ki apòt k ap jere yon ministè, pou l di l fidèl, pou l di l pridan, fòk manje l ap bay pèp la nan tan, fòk s on manje ki adapte ak tan. Ou tande sa m di a? Ki legliz? Pase afeksyon a Letènèl, anpil kouri deyò a, anpil kouri delivrans deyò a, afeksyon a Letènèl s on lòt bagay. Kiyès nèg k ap di l fidèl, k ap di l pridan? Pou l fidèl, pou l pridan, sòf si l ap bay manje a tan konvenab. M pa bezwen di w nouriti, reponn se kisa? Lapawòl. Kiyès predikatè? Kiyès sèvitè? Kiyès sèvant? Pou l di l pridan, se si e sèlman si l ap bay pèp la yon manje ki adapte avèk tan an. Amèn. Avè m? Mentnan, gen anpil kesyon nou ka reponn. Premyè kesyon nou ka reponn, l'étude du temps. Fò nou wè nan ki tan nou ye. Avè m? Dezyèmman, ki manje pou yo ba nou nan tan an? Amèn. Ann al, ann pran l'étude du temps, kwonolojikman, selon kèk istoryen. Mesye yo di konsa, lè m soti nan Abra, lè m soti nan Adan pou m rive nan, lè m soti nan Adan pou m rive nan Abraram, genyen 2000 an k pase. Se sa teyolojyen yo di, se sa, kouman, akeyològ yo di. Lè m soti nan Abraram pou m rive nan nesans Jezi, genyen 2000 an k pase. Swiv avè m wi. Lè m soti nan Adan rive nan Abraram, konbyen mil an k pase? 2000 an. Lè m soti nan Abraram pou m rive nan Jezi Kris, konbyen tan k pase? 2000 an. Jezi Kris fèt 4000 an depi Adan. Si m antre nan Jenèz, le katriyèm jou, kisa yo te kreye? Ou avè m. Lalin, solèy, lèzetwal pou prezide le jou. Donk, Jezi Kris, yo rele la limyè di mond, paske pwofetikman nan Jenèz, katriyèm jou a, se te lalin ak solèy. Ò, Kris, li pran nesans 4000 an depi Adan. Ay, ou pa pèse revelasyon. C'est ainsi que pa gen nèg ki ka bare Kris. Pa gen filozòf, pa gen entèlektyèl ki ka bare li. Sa k fè non Kris li chanje le kou de listwa. Kèlkeswa nèg k ap ekri kounya, fòk li di avan ou aprè Jezi. Lapè Bondye avè w. Li pa ka inyore non sa, menm si l pa kwè ladan l, menm si l pa aksepte l. Jezi Kris. M te konn anseye syans sosyal. Yo di m limanite li konn de è. Yo di m è mizilman, è kretyèn. È mizilman avèk islam ki se, alò avèk Mahomè ki te kòmanse relijyon pa l la ki rele islam, nèspa vre? Yo te kòmanse konte òd dekwasan, sètadi yo soti nan pi gwo pou yo vini nan pi piti. Men imedyatman Kris fèt, li chanje è a, nou antre nan lòt è ki se è kretyèn. N ap konte de 1 a X, lapè Bondye avè w. Donk gen verite, menm si n pa admèt li, menm si masonlòj pa dakò l, Christ est la lumière du monde. E sa k fè Labib di nan Apokalips, gon nèg ki sou cheval. Epi cheval la, pandan l sou cheval la, li gon kouwòn nan tèt li. Kouwòn nan ekri la parole de Dieu. Or, Christ est la parole incarnée ou la parole personnifiée. Lapè Bondye avè w. Mentnan, soti nan Kris pou rive nan è pa nou an, ki se lan 2000, genyen 2000 an k pase. Ann al avè m. 2 plis 2000 plis 2000 plis 2000 bay konbyen? Bay 6000 an. Mentnan, gon aksyon k fèt le 11 septanm 2001. Lè m antre an 2001, mwen antre nan yon setyèm milenè depi Adan. Èske w la? Mentnan, kòm siy ki moutre mwen rantre nan yon tan, amèn, ki montre nan yon tan, m ta di tan sa yon tan, kòmsi m ta di yon tan de preparasyon. W ap wè, gon aksyon k fèt. Ki aksyon l te ye? Le 11 septanm 2001, gen 2 tou jimèl ki tonbe. Ò, w pa sonje sa? World Trade Center, yo sot tonbe. Ò, sa pwouve kisa? Nou antre dans le temps des nations. Mentnan, lè m vire Bib pa m nan, nan menm Matye 24 la, vèsè 20, Bib pa m nan di m konsa, Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver ni un jour sabbat. M ap retounen. Priez, Matye 24 vèsè 20. Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver ni un jour sabbat. 1. Poukisa pou vòt fuite pa rive an ivè? Paske ivè li senbolize laglas, lapè Bondye avè w. Ivè senbolize pwofetikman yon rafrechisman espirityèl, lapè Bondye avè w. Yon tyedè espirityèl, lapè Bondye avè w. Paske nan Matye 24, nan Matye 25, Bib pa m nan di m konsa, parabòl dè 10 vyèj, senk saj, senk fòl, y ap tann epou a vini, amèn, y ap prepare pou epou a, gon somèy ki tonbe, ki somèy ki tonbe sou nèg yo, nèg yo pa, y ap pandan y ap tann epou a, gon somèy ki tonbe, ebyen, Bib pa m nan di, au milieu de la nuit, quelqu'un cria, voici l'époux, allons à sa rencontre. Les 10 vierges, li reprezante 100% legliz, pral tonbe nan yon koma espirityèl, lapè Bondye avè w, pral tonbe nan yon somèy, paske le nom de Christ pa pral pwoklame ankò, se pral kòb nèg yo ki pwoklame, se pral delivrans pwosperite k pwoklame, yo pral bani non Jezi. Donk, legliz la pral tonbe nan yon somèy espirityèl, ou pral wè sa nan dènye tan an. Sa k pi bèl la, Bib la di, au milieu de la nuit, quelqu'un cria, voici l'époux, allons à sa rencontre. Poze tèt ou kesyon, quelqu'un qui allait crier, voici l'époux, ne faisait pas partie de l'épouse. Lapè avè w. E sa fè w nan dènye tan an, nèg k ap ekri liv sou anlèvman, nèg k ap ekri liv sou retou de Kris la, yo pa kretyen. Lapè Bondye avè w. Pandan ke lemonn ap di Kris ap retounen, kretyen dèyè pwosperite. Pandan ke lemonn ap di Kris ap retounen, nèg ap divize pi rèd. Allons à sa rencontre. Dezyèmman, le priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver. Nou nan ivè a. Sa k fè n nan ivè a? Ou pa santi gon tyedè espirityèl. Ou pa santi legliz kòmanse pèdi eskanp figi l. Lapè Bondye avè w. Lontan lè w di pastè se te yon fyète. Kounye a depi w di pastè se yon wont. Lapè Bondye avè w. Nèg pè, nèg doute anpil. Nèg pantan anndan legliz, nèg gen dout. Nèg yo tèlman trafike levanjil la. Yo tèlman fè komès a levanjil la. Ou santi levanjil la pèdi eskanp figi l. Rezon paske Dye syèk la, li gen kontwòl entelijans yo. Lapè avè w. Dezyèm nan, li di konsa, Saba, le sabbat c'est le septième jour. Sa se pwofetikman, pliske nou nan setyèm milenè, nous sommes à l'heure de l'enlèvement. Lapè Bondye avè w. Mwen repran, puisque nous sommes dans le septième millénaire, nous sommes à l'heure de. Maintenant, si nous sommes à l'heure de l'enlèvement, ki manje nou ta dwe manje? Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Nan menm Bib pa w la, nan Egzòd chapitre 16, vèsè 13 a 16. M ap gentan li tèks sa. Bib la di konsa, le maten, les enfants d'Israël yo manje lamann. Le swa, les enfants d'Israël yo manje les cailles. Bondye beni nou. Le maten, les enfants d'Israël yo manje kisa la? Lamann. Le swa, les enfants d'Israël yo manje kisa? Les cailles. Ann al avè m. Lamann, se te pen. La manne, c'est la nourriture de la bénédiction. C'est la nourriture de la prospérité. E se sa yo te konn manje le maten. Maintenant, la question doit être posée ainsi. Èske nou sòm nan setyèm milenè a? Èske nou nan maten oubyen èske nou nan swa? Mentnan, Jezi Kris pwofetize l nan Apocalypse chapitre 8, vèsè 8, m kwè l di konsa, Voici, vèsè ki di, Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et qu'il ouvre, j'entrerai chez lui, je, ou pa sonje tèks sa? Je souperai avec lui. Lapè Bondye avè w. Poze tèt mwen kesyon, poukisa l pa di dine? Poukisa l pa di dejene? Men l di je. Mentnan, si l di je soupere, c'est que nous sommes dans le temps du soir. Donk, pa gen tan ankò. Mentnan, piske nou gentan wè tan, 1, nou nan setyèm milenè. Izrayèl, le maten, li te manje lamann. Puisque nous sommes dans le temps du soir, le swa, kisa Izrayèl te konn manje? Le swa, li te konn manje les cailles. Les cailles se yon ti zwazo ki mezire anviwon 4 ou 6 santimèt, yon vyann. Les cailles se yon bèt, lòske l pran, li rete nan zòn sa, lòske l pran sant ivè ap apwoche, lè gen fredi, les cailles yo rele yo des oiseaux migratoires. Lòske l pran sant ivè, li kite espas ke l te ye a pou l ale nan yon lòt espas pou l pa janm tounen ankò. Bay kou avè m legliz la. An m repran. Les cailles se yon zwazo ki pratike migrasyon. Poukisa? Lòske l pran sant ivè ap apwoche, amèn, li kite espas kote l te ye a, l ale nan yon lòt espas pou l pa janm tounen ankò. A, lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Mentnan, ki manje nou ta dwe manje? Pen, benediksyon, pwosperite, oubyen les cailles? Hein? Se les cailles, la nourriture qui nous prépare pour dans les. Ah, ou pa avè m. Manje nou ta dwe manje a, ce sont les cailles, nouriti k ap prepare nou pou nou ale. Lapè Bondye avè w. Mentnan, m ta sitiye mesaj sa anndan l. Mentnan, manje les cailles vle di kisa? Se mennen yon vi. Pa gen lòt bagay k kapab fè w kwaze ak Bondye. Se yon sèl bagay. M vle nou konn sa. M pral fè yon ti kal demonoloji tou piti. M ap ouvri yon ti parantèz, m ap fèmen l rapid. Satan tèlman fò. E m vle di w Satan pa konbat moun k ap preche ankò. Li kopere avèk predikasyon an pandan w nan salte a. A, lapè Bondye avè w. Satan pa lage moun atè fasil ankò. Li pa avili w. Li tann ou fè 20 tan, 50 an pou avili w. Lòske l fin avili w, 50 moun gentan kwè nan ou epi 50 moun nan tou chita ansanm avèk ou. Èske w konekte avè m? M pral fè w fè son bagay tou piti pou wè. Satan, nan, gen 3 bagay misye fè. Paske ke n vle l, ke n pa vle l, m pa konn si n kwè sa pa bò isi, le combat spirituel, sa li egziste. Ke n vle l, ke n pa vle l, gen 2 kan. Kan Bondye, kan Satan. Pa gen nit. Ah, kan Bondye a l divize an 2 pati. Li gon pati vizib, li gon pati envizib. Pati vizib la, pati envizib la, se Jezi Kris ki jeneral la, ansanm avèk lèzanj ki avèk, ki a dispozisyon nou. Pati vizib la, se legliz. Legliz, tout legliz k ap pwoklame Jezi. Tande mo m di a wi. Dezyèmman, nan kan Satan an, li gen, premyèman, li gen Satan e sè demon, epi li gen moun k ap travay avè l yo, sòsèlri, eksete, eksetera. De kan sa yo opoze. Mentnan, Satan li menm, pou l mennen konba espirityèl la, ki sa l fè? Plan Satan se pou pastè Solage pa sove. Menm lè Bib nan men m ap di alelouya pou m pa sove. Ah, lapè Bondye avè w. Menm lè m sou kibòn, m ap jwe se pou m pa sove. Men plan Satan. M vle n gen sa nan tèt nou pou n pa satisfè paske n konn preche, paske n konn dirije, men èske n gen yon relasyon ak Bondye? Se sa m vle n mete nan tèt nou. Men nan kisa k plan l se sa l ye pou n pa sove. Misye tèlman fò, pou l mennen konba l la, kisa l fè? Li divize an 3 pati. Li gen yon bagay yo rele le ministère de Lucifer. Gen sa yo rele la royauté de Lucifer. Gen sa yo rele la divinité de Lucifer. Lapè Bondye avèk ou. Mentnan, dans le ministère de Lucifer, misye gen 6 minis k ap travay avèk li chak jou. Anndan ministè misyon kò, Bib la di nan le Psaume 75, li di ce n'est ni de l'Orient, ni de l'Occident que vienne l'élévation. Lapè Bondye avèk ou. Misye di l al nan Oryan, l al nan Septantriyon, l al nan Midi, l al nan Sid, li mete kat fòs. Li mete Mogora, Ejim Legran, Amaymon, Baymon. Ki wòl nèg sa yo pou pwoklame la gloire de Luci, de Lucifer? Men nan misye anndan menm travay sa l fè a, li konstwi yon triyang. Lapè Bondye avèk ou. Anndan, au sommet de la triangle, nan tèt la, li mete yon fòs. Fòs sa yo rele l, yo rele l Apolion. Ki wòl Apolion? Li chaje kominikasyon ant le monde astral et le monde physique. Èske w la? Poukisa kominikasyon? Paske le monde astral, li divize an twa pati. Le quartier général des esclaves, le séjour des morts, la fournaise du diable. Poukisa? Le quartier général des esclaves, tout moun ki mouri, tout moun ki mouri san yo pa aksepte Kris, avèk tout kretyen ipokrit, lòske yo mouri, y ale kibò? Dans le quartier général des esclaves. Donk sa fè depi menm moman ou mouri a, depi ou mouri san Kris, ou kòmanse soufri. Ou wè sa l fè? Li mete yon nèg ki pou jere sa. Dezyèm bagay, misye mete yon lòt fòs ki nan dezyèm pati a ki se la, le séjour des morts. Le séjour des morts, se la ki rezève pou Satan avèk lòt moun yo. Men nan la fournaise du diable, se la yo kite kiyès? Tout nèg ki t ap plede di tonbe dyab, dife nan kan dyab, atake dyab, ki mouri san yo pa repanti nan salte, yo kòmanse soufri depi sou latè. Sa poko janm anyen. Lòt bagay misye fè, misye plase yon demon, yo rele l Kalibous. Kalibous ou Belial. Ki wòl li? M te fè patnè a wè l talè a, nan etid m t ap fè avè l. Ki detwi kapasite divin nan lòm. Ouvè Bib ou avèk mwen. Kisa misye fè? Dezyèm fòs li mete a, Belial pou detwi kisa? Kapasite divin ki genyen nan lòm nan. Se wòl li sa. Paske kisa? M te di w sa nan premye mesaj la, m pral rapid, eskize m. M te di w sa nan premye mesaj la. Satan rekonèt nou gen yon nati divin paske n kreye à l'image de Dieu. Èske n avèk mwen? Imaj e resanblans Bondye nan lòm vle di kisa? Lòm gon pasyèl de Dye. E se sèlman lòm Dye kreye konsa. Li misyon l se pou detwi kapasite divin ki genyen nan lòm nan. Ann li yon tèks avèk mwen. Men sa misye pral fè. Nan 2 Pyè chapit premye, men aksyon misye. Misye tèlman planifye konba l la byen. Chapitre 3, chapit premye vèsè 3 rive nan vèsè 7. M ta di rive nan vèsè 8. M pral rapid paske m pa gen anpil tan. Ann al avè m. Kòm sa divin pwisans nous a tout donné ce qui contribue à la vie et à la piété, au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre et par sa vertu. Verset 4. Lequel nous assure de sa part les plus grandes et les plus précieuses promesses, afin par elles vous deveniez participants de la nature di, di l mwen, de la nature divine. Poukisa? Kòman? En fuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. Men vèsè m pi renmen an, vèsè 5. À cause de cela, faites tous vos efforts pour joindre à votre foi la vertu. À la vertu, la science. À la science, la tempérance. À la tempérance, la piété. À la piété, l'amour fraternel. À l'amour fraternel, la charité. Men sa misye fè. Lafwa, li chita sou yon demonstrasyon de pwisans. Paske nan etid dè don espirityèl, gen don de revelasyon, gen don denspirasyon, gen don de pwisans. Les dons de puissance yo di se lafwa, don de gerizon, don de mirak, paske se li ki epate moun. Ou avè m? Mentnan, kisa misye fè? Kòm lafwa chita sou yon demonstrasyon de pwisans, paske Labib di avèk lafwa nou ka deplase montay, nou ka retire, nou ka fè yon pakèt gwo bagay. Men, Bib la di, apot Pyè di nou konsa, fè tout sa k depann de nou pou n konekte avèk lafwa nou, lavèti. Donk, sa vle di kisa? M ka gen lafwa, m ap fè yon pakèt gwo aktivite, gwo bagay, epate moun, men m pa gen lavèti. Ò, lavèti, ki sa l ye? Se nati Bondye, se karakteristik kretyen an dwe genyen an. Ou pa kwè nèg k ap priye a moun, k ap mennen konba a moun, k ap mennen konba a moun, menm nèg k ap mennen konba a moun la ap gaspiye moun nan ankò, lapè Bondye avè w. Ou poko anndan, ou poko, bon, m p ap di anndan legliz, ou poko wè plizyè kote pandan nèg fin, nèg ap moute mikwo, nèg ap devye moun paske w pa gen lavèti, nèg ap teke pye moun. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Ò, lafwa, lafwa se yon bagay ki epate moun. Lafwa fè moun yon pakèt bagay, men aprè lafwa gen 8 pa pou fè ankò. ankò. Gen sèt pa, padon. Aprè la, gen sèt pa pou gen lavèti, pou gen nati bon Bondye. E sa k fè w ap wè, nan dènye tan, depi n ka di yon alelouya, nou satisfè. Depi n ka di beni swa Letènèl, nou satisfè. Depi n ka fè yon bout priyè, nou satisfè. E m ap di n sa, gen plizyè ke sa nan Bondye. Quelle est votre ambition? Ki don nan Bondye mwen kèlkeswa jan sa ye fòm sove. Bout pye fòm sove. Je pete fòm sove. Tan pou m kenbe mikwo pou y al di m deyò chen pito m pa janm kenbe mikwo. E se sa ki pi enpòtan. E sa k fè w ap wè nan dènye tan an, piske nan dènye tan an w ap wè pa gen afeksyon a Letènèl ankò. Pa gen nèg k ap bay Bondye yon adorasyon tèt pati. Pa gen nèg k ap adore Bondye nan yon lòt nivo ankò. W ap wè, menm yon tip de chan nèg ap, banm kote nèg ap jwenn a chan sa yo. Chan an pa gen anyen anndan l depi. Se pa gen anyen. Ou wè, depi sou chan, se yon chan dekourajman, se yon chan nèg k atriste. Lapè Bondye avè w wi. Mwen konnen chan sa. Chan pa gen anyen a wè a Bondye. M pa konn si n konn chante chan sa yo, chan ki di, Jezi o, kote w ye? Ou ale, ou kite m nan yon konba pou kont mwen. Mesi o, si Jezi kite nou. Amèn wi. Oh! Ou ale, ou kite m nan yon konba pou kont mwen. Vire je. Monchè, pastè a mwen pa. Si Bondye kite nou, bon, nou senp, nou pa gentan mouri. Si Bondye manke bon, si Bondye li fè konsa ou mouri. Amèn wi. Gade si Bondye ouvè je w pou l moutre w valè demon ki dèyè w. M gon pitit fi la la avè nou la, m pa konn si l temwanye la deja. Gon lè m pe mouri, pandan m mouri n ap mennen yon konba nan yon 21 jou mouri. M ap preche levanjil dènye tan, levanjil konba. Pandan ap preche levanjil konba, sèvant Bondye a pandan l avèk nou konsa, m al sou kolas la kote yo vann griyo a, m al achte yon manje avèk li. Pandan m sot achte manje a, nou pran yon kamyonèt pou yon dola. Pandan m ap desann machin nan, m tande l di m l ale. E poutan l avè m, li di m la, l ale. M pa konprann, m di, men m tèlman distrè, m di ann antre. M ale. Epi m antre akò a. Imedyatman m antre akò a nan sware, nèg kòmanse batay. Pa ti batay piti non, ki kote? Ale l di l ale a nan machin nan gen 4 bòkò. 4 bòkò nan machin nan, pandan l di l ale a se lespri yo gentan pran yo pati avè l. Paske se li ki te konn patisipe nan dans nasyonal, se li ki te reprezante Danmbala. Poukisa Danmbala se li menm pou krache nan vè lè gen seremoni pou Danmbala gen pou l posede, pou lwa moute l epi pou l tounen koulèv la, pou l mache krase nan vè tout gran sesi sela w konnen yo. Epi l tounen koulèv la pou l ap krache nan vè entèl, nan vè igrèg, nan vè zèd. Kounye a, piske gon seremoni lestè, gon konba lestè, yo fon entèpelasyon, yo pran lespri a. Paske nan mond mistik lan, yo pa bezwen kò a, depi yo gen lespri a, yo ka fè tout bagay. Epi yo pran lespri a, ale al avè l. Epi a minwi nèg ap fon tande konba, m pap site non yo, ou tande nèg nan kou a, nèg ou pa ta panse, de gran otorite. E gon mesye li menm gon batè, sa map di mesye, nou gen des hommes de Dieu kap mennen konba kont, kap frape batri anba onksyon, nèg kap frape kibòd anba onksyon, nèg kap jwe gita anba onksyon. M sonje gon konba nap fè nou adorasyon, gon sèvitè misye rele frè Bernaldo, misye ap frape yon bagèt, lap jwe bagèt, nou gon konba nou tap di nou pral lavil okan, nou pral lavil okan, nap antre lestan, m tande gwo konba, nèg ap fè priyè, nèg ap deklare, epi pandan fin, ape jèn nan fini la, Imedyatman vè 5 è pral nan 6 è, Bènaldo pral lakay li, li pral benyen. Lè l gade l wè nèg ou konnen ki wouj la, nèg ki chante mizik ou konnen m konnen, nèg wouj la ki nan gwoup anwo nan zòn Kafou Fèy la. Epi li wè misye parèt devan l a yon pik pou l pike l. Lapè Bondye avè w. E pa nan dòmi nan vizyon, misye pran yon pik pou l pike l. Misye kriye, Jezi! Mesye ap mande m sa, pandan n ap frape bagèt la, mete santifikasyon. Pandan n ap frape gita, mete santifikasyon. Pandan n ap jwe kibòd la, mete santifikasyon. Paske se la nouriti ki dwa se done lafeksyon avèk Dye. Pou m bay Bondye yon afeksyon, fòk mikwo m kenbe a, fòk bouch k ap di alelouya, li pa bay kout lang, fòk bouch k ap di swa Letènèl la, li pa yon blofè. Pou m bay Bondye yon afeksyon, fòk nèg k ap jwe gita, se pa yon show off l ap bay, men l anba onksyon. Amèn, amèn! Epi nèg yo pati. Epi lè m gade m gen yon lòt pastè ki te avè m. Misye rele pastè Jean François, misye sot deyò a. Li wè mesye w konnen m konnen. Mesye ti pèp gen ti linèt la. Misye dedouble, misye vin dèyè kò a. Mon Rue, l'église de Source de la Grâce de Mon Rue. misye antre anndan, li tounen ti bout tonton w konnen an, epi deyò gon pakèt chen je wouj, kilè l ye? 11è di swa. Nèg yo vin dèyè kò a. Batay, nèg goumen, nèg egziste. Gwo lit ap fèt, yon lit espirityèl. Misye gon pastè, misye rele pastè Sadrak Maten. Pandan misye nan yon somèy espirityèl, gon mato, gon chalè k pran misye. Misye pwofetize. Lespri Bondye sezi l. L ap pale yon bagay, m pa konn sa l ap di a. Menm moman, m wè l sot deyò, l ap fè dè deklarasyon pase lame Ayiti a gentan deyò a. Nèg k ap jere bagay mistik Ayiti gentan deyò paske yo vin dèyè kò sa. Fò l tounen koulèv la kanmenm. Lòske Dye di m sa, nèg di m non, nanm nan pa sou li, lè m pral konnen nanm sèvant lan pa t sou li. Nèg yo ale yo pran nanm nan, y al yon kote k rele Lestè. E pa Lestè non, kote lè w fin kite Mori, anvan w pran, anvan w pran Senmak. Kote k gon mache, pa Williamson non? A, e pa Ponsonde. Ponsonde kite Pyè Payen, y al nan yon dans Pyè Payen avè l. Epi yo fouye yon tou. Konbyen mèt? Yo mete nanm nan yon kanari, epi yo file l nan tou a, epi yo fon kabalistik sou nanm nan pou l pa janm tounen ankò. Men nèg yo bliye. Nèg yo bliye si gon nèg ki di, mes brebis entendent ma voix. Personne ne les ravira de ma main. Nèg yo bliye gon vèsè ki di konsa, Ne promène pas des regards inquiets, car je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a créé, qui te rachète, parce que tu as du prix à mes yeux. Nèg yo bliye. Nèg yo bliye si n ap sèvi yon Bondye ki di, Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Epi nèg ap pete priye, epi sa k tiye m nan, deklarasyon ap fèt, enkantasyon ap fèt, menm jan chan di l, mwen kanpe sou yon tribi de Jida, amèn, de fòs yo rankontre, Jezi pi fò li genyen, men pandan nèg yo nan dans seremonyèl, Bondye gon bagay mesye nan levanjil, m ap tou di n sa, konbatan ki la, nou jèn, m ap di n sa, lè n fin gen tout kapasite espirityèl, gen 3 nivo nan Bondye, fò n degaje n nou pran yo. 3 nivo, m ap pale a konbatan jèn fi ki la, 3 nivo, ekstaz, dimansyon, revelasyon. E gen konba fòk Bondye deplase avè w pou l al fè l. E gon moun nan mitan nou ki wè l deplase, l ap antre e Pyè Payen. Epi kisa l wè l gen 2 towo k akonpanye l, gen yon nèg ki rale yon pikwa, l ap fouye, l fouye. Epi wè gon zanj ki desann an pwisans, epi li rale nanm nan. Li pote l fini. Se sa avè w la sè Benicia. Dieu pa gen anyen li pa fè. Dieu bezwen de moun k ap ba l yon afeksyon pandan l ap sanntifye bouch li. Paske se nouriti sa k ap fè m sove. Piske n nan yon fen tan, Dieu mande nou afeksyon. Afeksyon pa nan lòt bagay, nan fason n ap sèvi l. Dieu bezwen moun yo pa bezwen goumen avè l pou l di alelouya, paske l konnen l dwe Bondye yon alelouya. Dieu bezwen moun pandan l kenbe gita, ou pa bezwen di l sa. Mwen m gen pwoblèm map veye jèn fi pou nan bay ti gason. Paske ou gen yon etik. Ou pa dakò avè m? Map veye jèn gason nan jèn fi. Ou gen yon etik sèvitè. E gen bagay si w wè l tounen yon nati lakay ou poko sove non. M pa gen pwoblèm ou ka fè yon pa chat ou pa nan syèl ou ka kilbite men w ret ladan l nèt. Ou kouve l ou kale l ou sesi sela l. A ou poko konvèti non papa. Avan map pale ou poko konvèti non. M ka konprann ou gon ti panche paske ou poko nan syèl. Men ou kenbe bagay la nèt. E pou nan afeksyon. Li pap bon, li pap bon, li pap bon. Sa vle di m pa gen pwoblèm non, ou poko nan syèl, men m santi gen kèk ti aranjman. Li pa ka tounen yon nati lakay ou. Bagay la vin tounen yon nati. Ou alèz pou fè l, ou pa nwi pou fè l, nenpòt jan w fè l. Ou poko wè nèg anndan, ou blese w nan tan, nenpòt grenn mo w lage. E gen karaktè pou konnen l. Bib pa m nan di m konsa, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus. Santiman Jezi. Paske gen kèk santiman, se santiman freda li. Si w wè gon santiman kouche fanm, se yon santiman freda. Si w wè gon santiman bouch sal, se yon santiman brav. Ah, ou pa dakò avè m? Si w wè gon santiman betiz, se yon santiman brav. Si w wè gon santiman kolè depi w voute anvan, e pa ka pa menm di pitit ou nan prè pou bay kout pwen goumen, sa se yon gou feray. Non, ranje kò w paske santiman de santiman Kris. Paske depi bagay la pote w a lekstaz, li pote w jiskaske w pa ka kontwòl ou, ou malad. Lapè Bondye avèk ou. Men nan afeksyon a Letènèl se nan fason n ap adore l. M pa bezwen moun fè moun wè m ap adore l men jan m ap adore l la. Piske m sot moutre w talè a, nou nan yon tan. Pa gen tan ankò. Tan an fini. Epi Dye voye mesaj la, li mande yon yon ap sèvi. Dezyèm kote li ka bay moun yon lòt afeksyon, dans la parole. Où sont les amoureux de la parole? Nou pa li ankò mesye. Fò n li wi. Fò n li, ou wè lè n ap li, fò n santi gen yon feeling. Pa egzanp, n ap li Sòm premye, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, etc. Ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près des courants d'eau, qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Bondye bezwen moun konsa, yon amoureux de la parole. Bondye pa bezwen moun k ap plede fè yon pakèt bagay ki pa itil, men li bezwen moun ki kenbe yon sèl yon grenn mo, anndan grenn mo a jwenn yon revelasyon. Bon, kwè sa? Bondye bezwen moun k ap sous yon pawòl, yon chan konsa, cherche la pluie du maître, soumets-lui tout ton être. Alors tu pourras être partout plus que vainqueur. Men k ap souse grenn mo a jiskaske jwenn yon revelasyon ladan l. Yon afeksyon a Letènèl, se nan lapawòl. Pa gen lòt kote ou ka konn Bondye ke lapawòl. Dezyèmman, lòt kote ankò ou ka bay Bondye yon afeksyon, nan lapriyè. Sa Bondye avè w. Paske lapriyè amèn la revelasyon. Ay, tank w ap priye ou pa ka pa gen revelasyon. Lapè Bondye avè w. Tank ou priye, ou priye, ou pa ka. Men mwen poze tèt mwen kesyon. Jezi Kris te mèt levanjil la, bòs levanjil la. Jezi Kris, Dye ki se fè chè, avan l kòmanse ministè, li fè 40 jou ap priye. M poko janm li Bib, m ap li tout levanjil la, les 4 évangiles, souvan m wè Kris ekate nèg yo pou l al fon priye. Dye, men nou menm nou pa menm gen tan pou n lapriyè. Pa gen tan pou n pran tèt a tèt ak Bondye, pa gen tan pou n pran tèt kole ak Bondye. E pou m tèmine, m gen 3 nivo afeksyon pou bay Bondye. Pou m tèmine, nou jwenn nan istwa de Danyèl. Paske antanke Danyèl nan dènye tan an, ou bezwen gen yon afeksyon ki ale odela. Ki poukisa? Danyèl gen 3 tan de lapriyè. Li priye maten, li priye midi, li priye aswè. Priye maten, Danyèl la vle di kisa? Danyèl renouvle lalyans an avèk Lepè nan la wot sanktifikasyon. Ou tande sa m di a? La sanctification de l'âme, du corps et de l'esprit. Nan nivo sanktifikasyon kò a, Danyèl sanktifye rezònman l. Danyèl sanktifye konsyans li. Danyèl sanktifye panse li. Danyèl sanktifye entelijans li. Danyèl sanktifye memwa l. Lapè Bondye avèk ou. Lapè Bondye avèk ou. Gade, gade, konbyen konsyans li a k ap bay moun yon afeksyon, men ki rekonèt konsyans li klè. Yon afeksyon dan la konsyans. Pandan m ap bay akolad a frè m nan, men m konnen m pa gen anyen. E pa mwen ki te fè kout lang nan, men m alèz. Se la wot sanktifikasyon. Daniel bay Bondye yon afeksyon nan domèn afektif la, se domèn am nan, ni nan desizyon l, nan volonte l, nan santiman l. Paske gen de desizyon, ou pa ka pran desizyon sa frè m. Depi w pran l w ap tonbe. Yo goumen avè w pou jèn fi sa twòp, w al foure tèt ou la, w ap viktim. Ou pa gen volonte. Daniel renouvle lalyans avèk Dye nan volonte l. Li renouvle l tou nan desizyon l e li renouvle l nan santiman l. Sa se priyè maten an sèlman wi. Ou wè tout pawòl ou gen pou di? Ou wè tout pawòl ou gen pou di? W ap priye, ou mande pou l sanktifye sa yo, pou m ba l yon afeksyon tou nèf. Dezyèmman, Daniel sanktifye Bondye nan kò l. Les éléments du corps, les yeux, nen, bouch, kò. Men gon bagay, nan kò fizik la gen ògàn ekstèn, gen ògàn entèn. Ògàn ekstèn nan tout moun wè yo. Tout moun wè yo, je, nen, bouch, pye, tout moun wè yo. E nan legliz tout moun ta renmen jwe wòl ògàn ekstèn yo. Men gen des ògàn entèn ki kontwole ògàn ekstèn yo, nou pa jwenn moun ki vle jwe wòl sa yo. Kote moun la k ap jwe wòl kè, k ap ponpe san bay moun san moun pa konnen. Kote moun la k ap jwe wòl poumon, k ap bay moun oksijèn. Pandan men jèn fi malad legliz la, men k ap bay moun oksijèn. Pastè a, li pa ta di pastè l ap priye pou li non, men li di m fè pastè m kado inèdtan chak jou, san pastè a pa konnen. L ap jwe wòl kè, l ap ponpe san, l ap jwe wòl poumon, l ap jwe wòl oksijèn. Nou tout ta renmen jwe wòl je, paske je a tout moun wè l. Nou tout ta renmen jwe wòl pye, paske pye a tout moun wè l. Nou tout ta renmen jwe wòl men, paske men a tout moun wè l. Konbyen moun ki ta renmen jwe wòl kè k ap ponpe san pou kenbe legliz la an vi, paske le sang c'est la vie. Moun k ap jwe wòl poumon k ap bay oksijèn ak legliz la. Lè legliz la sou pant, legliz la vin tonbe. Men pastè pa menm konnen nou kat reyini nou pran montay, nou di n p ap pran nò, n ap jene. Kote moun sa yo? E se nan nivo afeksyon sa Dye bezwen. Nan nivo poumon, nan nivo kè. Sa fè nan Bib la, nan Ezekyèl 22 vèsè 30, Je cherche parmi eux un homme qui se tienne en brèche, qui élève un mur, yon nèg k ap konsakre. M bezwen nan legliz la, legliz Centre de Louange, yon aswafe k ap jwe wòl kè. Moun ka jwe wòl pou mò. Li ekri nan kalandriye l. Ou gen twòp travay pou fè. Jèn fi sa w pa konprann li. Jèn gason pa konprann li. Ekri nan kay l. Mande timoun mwen, w ap wè, si w al lakay mwen kote m te rete, alò m kite kay la jodi a. Si w al gade, w ap wè nan anndan mi an, gon w pakèt non. Ay m pa gen tan pase tan pou m al pale yon moun mal, m pito pran tan m fè l kado 30 minit. Paske gen dèfwa nou voye moun yo ale san n pa rann kont. Sèvitè m ap di w sa, gon jèn fi k ap fè yon aksyon, se yon freda wi. An verite pa li menm. Gon aksyon moun ap fè, si w pran jenou pou ta montre w orijin pwoblèm nan. Li depi nan vant. Beni sa sa w la l konvèti 11 fwa. Sou onzyèm fwa l konvèti. Dènye erè gon pastè k al fè yon erè li Jeremi k al fè yon priyè avè l ki di l ap konvèti ou l bezwen konn moun envizib. L ale l tou kite l anlè a. Ah gwo bagay wi. Konbyen moun ap bezwen wòl kè? Kè. M ba li kè a yon entèsesè sekrè pou legliz Sant de Louange. Gen yon entèsesè se sekrè. Dye fini pa revele l a moun k ap chache. E l ap revele l kanmenm. Sè m pa konprann Sant de Louange. M santi ke travay la bloke. M santi m pa konprann bagay yo Seyè. M pa kwè legliz la ka divize konsa. M bezwen de sòlda. Voye moun pou non Seyè Dye. Dye ap fini pa egzose yon entèsesè se sekrè. M jwenn yon istwa t ap eksplike m. Yo di kò a ki gen yon diskisyon ladan l. Nen ap di l pi bon, pye ap di l pi bon. Gwo diskisyon, nèg yo ap fè pale anpil. Epi, nen an di m pi bèl, nen an di mwen k respire. Bouch la di tèl bagay, lòt la di tèl bagay. Ou konn, gen yon mesye k rele Touki. Nou pa konn Touki? Hein? Touki, nou pa konnen l? Ah. Touki, yes. Patnè k konn bese a. Kote w bese a? Lè w al soude. Misye. Misye voye men l di, mesye! Apa n bliye, m te fè bouch ou lanmè, bay pit santi w bay ou pa ka pale la. Bay santi w bay ou pa ka pale. Pase je a di m pi bèl, m ble, m vè, nen an di m respire. Yon pakèt diskisyon. Lè Touki ale pou l pale, yo di fèmen bouch ou. E bagay santi sèlman ba w pa egziste. E kiyès sot sa ou di Touki fèmen? Enben Touki fèmen bouch li. Li fèmen bouch li la, li pati son premye jou. Dezyèm jou, yon twazyèm jou, katriyèm jou, nèg kòmanse vant kòmanse fè mal, nèg konstipe, nèg pa ka kanpe paske Touki fèmen. Se yo ki te di l fèmen, li fèmen. Epi Touki kenbe la, kenbe la, kenbe la, je kòmanse kouri dlo, nèg kòmanse ka kenbe. Nou konn bagay mesye, lè l kenbe w, w ap kouri konsa wi. Nèg konn gen kolori, pa gen konn gen kolori, w ap kouri voum li pa janm soti. Epi vant fè mal, Touki fèmen bouch. Lè nèg yo wè sa bay sa pou yo fè. Nèg yo di fò n antann nou. Je a di mesye fò n fè yon jan. Touki delivre n non. Touki di non n te di m fèmen bouch mwen. Na je met ansanm a nen, nen met ansanm a pye, pye met ansanm a bouch. Yo di Touki osekou! Epi Touki ouvè bouch li, tout bagay ale. Di moun kote w la, nou tout enpòtan tande. Nou tout enpòtan, nou tout enpòtan, nou tout enpòtan, nou tout enpòtan. Ouvrez, serrez-vous avec nous. Au divin rendez-vous, serrez-vous avec nous au divin rendez-vous. M pral fè yon lòt kou. Kenbe menm bò kote w la. Lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre où sont inscrits les noms des coupables et absous. Dans le ciel pour jamais, nous aurons droit de vivre sous le regard de Dieu. L'amour sera bientôt. Serrez-vous avec nous au divin rendez-vous. Serrez-vous avec nous au divin rendez-vous. Nous serons tous assis à la table du Maître, jouissant du bonheur des habitants. Comme il nous a connus, nous pourrons le connaître sous le regard de Dieu. Les pardon sera tout. Mèsi, Seyè Dye, pou sant de louwanj. Mèsi, Papa, pou yon kokennchenn travay ou remèt bay sòlda de Dye a, Reveran Kelly, Seyè Dye. Li gen de kolaboratè avèk li, Seyè Dye. Mèsi, Pè, pou chak moun ki te la. Mèsi pou lè mizisyen, basis, pyanis, batè, Seyè Dye. Mèsi, Seyè Dye, pou sila ki te pwòpte legliz la. Mèsi, Papa, pou chak bòs k ap fè aktivite. Mèsi pou chak moun endistenkteman anndan legliz la. Seyè Dye, aswè a, menm jan w sot montre m pa gen tan ankò, e se paske pa gen tan ou voye yon tèl mesaj, ou voye yon grenn pawòl, ou bezwen yon afeksyon nan men nou. Ou bezwen yon afeksyon nan santiman nou, ou bezwen yon afeksyon, Papa, nan langaj nou, ou bezwen yon afeksyon nan wout nou ap fè yo, ou bezwen yon afeksyon nan sa n ap di yo, Pè. Menm jan w t ap mande m talè a, Seyè Dye, ou a la rechèch dè kè. Dè kè k ap ponpe san pou legliz la. Dè poumon k ap bay oksijèn, Pè de glwa. Seyè Dye, gen anpil pye, gen anpil nen, gen anpil bouch, gen anpil zye k parèt deja. Nou bezwen dè kè nan legliz Sant de Louwanj, Pè de glwa. Pastè Kelly pa bezwen konnen. Nou bezwen dè kè, Pè de glwa. Nan ministè pa bò isi, k ap fè legliz la kado omwen 30 minit pa jou sou jenou, Seyè Dye. Paske nou santi legliz la jèn, nou santi rèv la li pwofon, nou santi Pè de glwa, vizyon an li bokou pli laj. Nou bezwen yon lòt legliz, Pè de glwa. Nou pa bezwen legliz sou lafòm. Nou pa bezwen legliz fè wè. Nou pa bezwen legliz, Senyè Dye, sou lafòm. Men nou bezwen yon legliz fè. Amèn! Amèn! Ke Bondye beni w, piyanis. Ke Bondye beni w. Kenbe men w bò kote w la. Kenbe men fò. Kenbe men. Ke Bondye fè sa. Kenbe. Yes. Ke Bondye beni w, konpa. Alelouya. Ke Bondye beni mesye. Ke Bondye beni dwèt nou. Ke Bondye beni dwèt nou. Sa pa sot mizik sa nan bèl soti. A notre amour. Kenbe men moun nan la. Amen. Mwen, m pa vle moun pèdi. Si m kapab, m t ap bat ou pou w sove. Paske lanfè p ap dous. M pa vle felisitasyon chen an. M vle bon e fidèl sèvitè. Se sa m vle pou ou. E m deklare sa, si m pa sove, w responsab. Si w wè m kwochi, ede m pou m sove. Paske syèl la pa negosyab. Leve men w anlè. Di mwen fè alyans kounya ak Lespri Jezi nan santiman mwen. Mwen fè alyans kounya ak panse Jezi nan panse mwen. Lespri Jezi, Lespri Yawe, posede lespri m, posede lespri m, posede lespri m. Mwen pwoklame Lespri Jezi nan rezonman mwen. Mwen pwoklame Lespri Jezi nan konsyans mwen. Mwen pwoklame Lespri Jezi nan panse mwen. Mwen pwoklame Lespri Jezi nan memwa mwen. Nan memwa mwen, Lespri Jezi pran kontwòl volonte mwen. Lespri Jezi pran kontwòl volonte mwen. Lespri Jezi pran kontwòl volonte mwen. Lespri Jezi, Lespri Jezi, Lespri Jezi, Lespri Jezi, Lespri Jezi, pran kontwòl, pran kontwòl, pran kontwòl volonte mwen. Sa w vle m fè a, se li pou m fè. Lespri Jezi, Lespri Jezi, pran kontwòl santiman mwen, santiman mwen. Lespri Jezi, pran kontwòl desizyon mwen. Lespri Jezi, pran kontwòl emosyon mwen. Lespri Jezi, pran kontwòl je mwen. Lespri Jezi, pran kontwòl kò mwen. Lespri Jezi, mwen deklare aswè a, pandan Lespri Jezi ap pran kontwòl volonte mwen, mwen deklare tout fòs ki kanpe pou m pa fè levanjil nan dimansyon levanjil, ke l tonbe, ke l tonbe, ke l tonbe, ke l tonbe, ke l tonbe. Lespri Jezi, pran kontwòl eta dam mwen, eta dam mwen, tout alyans, tout lyen dam manman m te fè, granmè m te fè nan inyorans, sa m pa t konnen, sa m te konnen. Lespri Jezi, Lespri Jezi, libere nanm mwen, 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 libere nanm mwen. Ayayay, mwen pwoklame, mwen pwoklame, mwen pwoklame Lespri Jezi nan demanbre lakay mwen, nan demanbre lakay mwen, kot lonbrik mwen ye a, kot lonbrik mwen ye a, kot souvètman m ye a, kot rad mwen ye a, mwen pwoklame, mwen pwoklame Lespri Jezi nan bitasyon lakay mwen, nan bitasyon lakay mwen, nan demanbre lakay mwen, dans le nom de Jésus. Espri povrete, ou p ap ka swiv mwen. Je suis l'enfant d'Abraham. Mwen se pitit Abraham. Par la foi, Lespri Jezi, Lespri Jezi, kase chenn ki te mare m. Tout alyans manman m te fè, alyans lespri anba dlo, tout lespri anlè, tout lespri atè, leve men w, kraze! Leve men w. Ou santi sou kè m? Pastè lonje men w sou foul la. Tout eta dam ki esklav. Pastè, Lespri Bondye di m, gen anpil eli anndan legliz la. Gen anpil gwo sèvant, gwo sèvitè. Men yo rete nan labasès. Yo pa gen kapasite a devlope, yo pa ka wè sa. Gen anpil gwo moun nan mitan nou. Gen Estè la. Gen Daniel la. Gen Esther la, gen Daniel la. Men kapasite espirityèl la bloke. Li bloke. Nou rete nan labasès. E pa la pase avè n sa, n ap fè gwo bagay avè n. Silans w ap fè, si y ap fè gwo bagay. Gade yon jèn nan foul la mache. M konekte avè w bèje legliz la. M konekte a chak konbatan nan legliz la. Tout eta dam ki bloke, tout vizyon k bloke, tout nivo estaz ki bloke, tout nivo revelasyon k bloke, tout nivo dimansyon k bloke, ke yon van soufle, lespri dè katrevan soufle sou yo. Amèn, amèn, amèn. Lespri dè katrevan soufle sou yo. Soufle sou yo papa. Gen de misyonè la. Gen de misyonè pou ye pou legliz la. Bon, bon, pou sa w fè Bondye sa? Ay. Pou sa w fè. legliz la. Ou sa w kite l, ou sa w kite l. Li t ap revele w de bagay. Ou kite travay, Bondye ap repwoche w. Yo ba w misyon deja. Ou fè l pa lontan sou jenou. Pastè, kenn pa bezwen konnen w. Depi Bondye konnen w sa sifi. Bondye ba w travay sè m. Sa k fè vi w an reta? Sa k fè vi w an reta? Ou kite sa. Sa k pase w la? Sa k pase w la? Bon. Ke Bondye beni nou. M pa ka kenbe nou twòp. Bondye beni nou. Mon rocher, ma forteresse, mon asile et protecteur, mon repos dans la détresse, c'est Jésus. Mon rocher, ma forteresse, mon asile et protecteur, mon recours dans la détresse, c'est Jésus. On lève les voix. Mon rocher, ma forteresse, mon asile et protecteur, mon recours dans la détresse, c'est Jésus. Bondye beni, men mwen aklame le Seigneur aswè a. Tout moun rete an sèn la pou yo te edifye, mwen te renmen ba Bondye glwa. An nou kriye alelouya! An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Tout moun rete an sèn la pou yo te edifye, mwen te renmen ba Bondye glwa. Ahan e MVP menm kisa l fè? MVP lè w fin abiye nan Yola, ou fin fè zong ou nan Ben Studio, MVP pran san l, li pran tan l, li ba w imaj la klè. Jan w ye a, pa di w lèd, pa di w lèd. M pa renmen lè w ap di w lèd la. Se imaj ou MVP fè w wè. Se kòmsi se miwa l ye. Wè ban m di w bon. Lè w bouke pran, lè w bouke pran lòt pwodiksyon pou fè videyo pou ou oubyen pou fè foto pou maryaj ou, oubyen anivèsè oubyen batèm ou, pwoblèm ki vin genyen se ke w pran nan miwa sal. Paske w mal wè tèt ou. Men lè w pran nan MVP, gade miwa w clean nan, se bagay yo clean avèk Kleenex. Men nan ki nimewo m ap rele l la nan 36 15 82 65.